Salouwe konpatriyòt yo, kouman nou ye? Se Toya ki gen, yo rele m Martine Phébé, men m rele tèt mwen Toya, ke nou tout konnen deja. E Dar se nan men m ke li te ye. Avan m kòmanse, mwen vle remèsye chak grenn moun ki te toujou la, k ap sipòte m, k ap pote kole. E chak grenn moun ki kanpe pou defann malgre tou, malgre tout pawòl ki kanpe pou defann. Mèsi. Moun ki rete net yo tou mèsi. Moun ki pale tout vye pawòl yo, mèsi. Mwen pa te ka toujou gen kouraj, mwen te ka toujou fè yon jan pou m pale. M te ka, se te sèl moman, m pa t ka jere sa, men m te kapab pale. Men m di non, m pa gen pale pou m pale kounya. Men m ti aske moun yo pale dabò. Men avan ke m pale, m envite nou al tande deklarasyon manman Da, deklarasyon tonton, de tonton Da yo, deklarasyon grann Da. M envite nou, m envite nou, m priye nou an gras. Al tande. Tèlman vle kout, men istwa tèlman long. M ap wè kòman m ka ale vrèman rapid. Avan m kòmanse, paran timoun sa yo gen 13 timoun nan men. Se pou sa m te repataje videyo yo. Yo gen 13 timoun nan men. Nan 13 timoun ke yo gen nan men m nan, mè di w antou m gen 40 timoun. Nan 40 timoun, mwen gen 16 ki nan men m. Mwen gen 5 Pòtoprens, Dat ap fè 5. Jiskaprezan m poko ka admèt Da pa la. Sa, se yon bagay m poko ka bwè. E m gen, Dat ap fè 5, epi m gen 11 isit. Wi, gen moun ki kritike kòman manman Da fè gen kouraj pou l pale, m poko kapab. Petèt paran Da poko konnen, poko konnen ki enpak, ki pwoblèm, ki sa Da te reprezante, li poko konnen sipò, li poko konnen tout sa. Men mwen menm mwen konnen yo. Mwen konnen yo. E m panse nan 3, 4 mwa, m panse l pral santi pitit ke l pèdi a. L ap santi sa. Epi, m vle kout. Da monte Pòtoprens le 2. Videyo wè m te mete a. Nou te wè l. Lè m pibliye videyo a, Da gentan rive Pòtoprens. Paske dabitid se sa m fè, m pa tou lage videyo lè m ap fè yon aksyon nan sans sa. Li rive, m lage videyo a kote ke l t ap kriye anpil, li pa t vle ale, men yo te di m lekòl le 3, men m te vle Da kenbe plas la. M pa t vle al sal kanè de leson l ankò. Ok, paske yo te fè sa deja, paske l te pèdi kèlke jou lekòl malgre l pa t la, poutèt li pa t al lekòl, yo sal kanè l. Epi m voye l. Men manman te gentan di m konsa, gen aktivite, grann nan ap fè priyè 6 janvye, se 6 janvye yo fè dans tout sa. Men li pa t met aksan pou Da pa monte. E m te di l lekòl Da se 3. Men m pa t wè l te twò met aksan. Men nou pa t wè m te voye Da an kachèt, m te di sa an piblik. Da prale, Da te kriye. Epi lè ke Da ale, li rele m swa, m kwè l rele m 3. Li di, li pale sou yon ton avè m ki inabityèl. M di Lina, ou pa bezwen pale konsa. Da e pitit ou l ye. Ou bezwen Da. M ap bay lajan machin, m ap voye w al dèyè Da. Li di ok, tout sa. Men lòt timoun yo still Aken, nan lokal la. Epi lè ke yo, sa mwen rive, li di m Da Dodo ap tèt fè mal. M di se nòmal paske l kriye anpil. Li pa, li te enkonsolab. Da te vrèman enkonsolab nan jou sa yo. Epi mwen di l, èske l ap ka al lekòl la? Li di m wi. Li di m, li di l prale, fò l kenbe plas la, tout sa. M di ok. Kounye a, lè ke li ale, mwen di, nan demen sa mwen rele m, li di, ah, Da vin gen senti fè mal, li gen fyèv. M di, ah, e li menm ankò, m di kèt, m di se Da ki rale maladi sou li, e m kòmanse ap pale. M di m pa la Da toutan, m pa konn jan pou m pa la Da, mwen toujou la, m vle l ke l asire. Li di m non, Toy, gon fyèv deyò a, petèt se li menm, petèt. M di wi, men kanmenm, Da atire l sou li paske l te kriye twòp. Epi, m kwè le 4, m fè sa mwen mennen Da ban mwen, pandan ti lòt timoun yo al lekòl, m fè l kite m, m fè timoun yo al lekòl, epitou m fè l mennen Da ban mwen, m al pran Da nan wout. M pran Da, m desann avèk Da. Epi, lè m desann avèk Da, m di manman Da, Da la, Da vini a tout fyèv. Li di, ah, gon fyèv deyò a vre wi. Li di, ou pa bezwen voye l lopital. M di, ah, m te panse a sa tou wi. Li di, si l al lopital, y a di se kowona l gen. M di, m te panse a sa tou wi. Paske yo deja gon piki tou y ap ofri moun. E deyò a, m pa, si w di sa, m dakò. Pou moun k ap di m poukisa m pa t mennen l lopital. M te kontakte manman l pou tout bagay. Epi, lè l di m sa, m di ok. Apre sa, men m kontinye fè tout remèd, tout bagay. Epi, Nan 5, m voye Da ale ansanm avèk tout lòt timoun yo, paske fò lòt timoun yo te monte pou yo fè travay tou sa. M voye ale. Men l te menm di pou lòt timoun yo pa al lekòl. M di non, si yon priyè le 6, se pa timoun yo k ap fè priyè a. Yo dwe ale lekòl. M te voye timoun yo lekòl kanmenm, menm si lekòl la pa t fonksyone vrèman nan sid. Epi, lè Da monte ansanm avèk lòt timoun yo, yo wè l ke l malad. Men Da potko nan kouche vrèman mololo, oke. Li te toujou sou de ti pye l ap mache. Kounye a men Da ale. Men lè Da retounen, nan demen, paske Da pa vle rete. Da pa vle rete anlè a. Lè Da retounen, yo menm ankò k rele m di m Da pa vle tounen, pa vle rete. Lè Da retounen, Da di m, e Lina di m, ou konn sa Lina di m manman? Li di m se nou tout wi ki t ap gen fyèv la. Ibo di l t ap bay nou tout fyèv la. La m fache, m estomake. M di sa sa vle di? E m konnen Ibo se li ki travay ak grann manman, ak grann Da. E paske grann Da se manbo. M di sa sa vle di? Paske m pa tolere sa. M pa tolere sa ak kèlkanswa espri a. M pa vle sa. Epi lè l di m sa, m di sa sa vle di? M rele Lina. M di Lina, pa Da di m konsa. Ibo di se tout timoun yo l t ap fè malad. Sa sa vle di? Li di non. M di, li Da di m se ou ki di sa. Li di non l pa di sa. M di Da, ou pa di sa? M di ebyen oke. Nan demen m voye Da monte, m di fè Ibo benyen Da pou mwen. Ibo, yo pa fè Ibo benyen Da. Yo pa fè anyen. Malgre 6 janvye a pase Da pa benyen. M retounen. M di a, si se bagay bitasyon tou, Da p ap gen, p ap vrèman bagay. Vrèman vre Da retounen. Apre 6, yo mennen Da ban mwen le 7. Paske Da pa vle rete, se papa Da ki mennen Da ban mwen. Da vini sou de pye l, li mache, malgre l toujou malad. Lè Da vini, toujou kontinye fè remèd, tou sa pou Da. Yo mennen Da ban mwen le 7. M kwè manman di l se 18 l al wè Da, pa vre? Depi le 7 la, m pa gen okenn fanmi Da. Nou wè Da chaje fanmi la kounya? M pa gen okenn fanmi Da, kit tonton, kit matant, kit grann, pa gen youn ki janm mete pye. Sèlman timoun ki deja responsab ki nan lokal la ki mete yo la ansanm avè m. Yo wè tout bagay. Kounya, pa gen paran ki janm mete pye. Pase, pou m pale a Da, fò m fè yon kri pou Da tande. Da wi. Si m pa fè yon kri, fò m gon fwèt a branch nan men m pou m ap fwete. Se swa ke m fout l yon kout fwèt nan pye, ou di mwen m fè aah! Pou Da tande. Kounya gon yon lòt manman paran timoun ki vini laba, ki rete tou pre m nan, ki di Toya, 18 la, li di Toya, rele paran Da. Paran Da pa janm met pye non, nou tande? Depi le 7 yo mennen Da ban mwen. Paran l pa janm met pye. Li pa menm yon fèy, m pa di moun yo pot lajan ban mwen, menm yon fèy. E m fè, m toujou di tout timoun yo sa. Depi yon bagay pase, m toujou di tout timoun yo, m di nou wè sa k pase la, nou wè sa k pase, nou wè. M eksplike yo, paske m pa vle yo repwodui menm bagay la, paske m ap yon batay m ap mennen. Kounya, li di rele paran Da. Mwen voye moto al dèyè manman Da. M di kèlkanswa paran w jwenn, vin ak youn pou mwen. Lè yo vini, m te trè fache. M di kòmsi la nou gon pitit malad. M di malgre Nayou moute l ap eksplike nou kòman ka Da ye, pa gen nou youn ki mete pye. Epi yo di non, m panse Da va bagay, m panse se fyèv la, m panse, yo toujou panse. M di ok. Nyal epi lè manman Da pran Da, l vire Da. Li di si genyen, genyen, si pa genyen, pa genyen. Li pale, li pale. Matant Da te tou rive sou plas osi. Nou wè toulède nan videyo a. Videyo m konn abitye fè ak yo. Li pale, li pale. M di wi, m konn Da sot nan lakou. M di men avan tou, m ap ban nou yon po kleren, m ap ban nou yon sachè balèn. Paske m konnen dabò fò n limine pou n konn sa k pase. Kit grann nan te manbo, se youn. Men m vle sa. Kèlkanswa m te vle sòti a Da, mwen vle konnen sa k pase. Dabò lakou a dwe di m sa k pase. M tou ba yo tout bagay. Yo ale ansanm avèk Da, menm moto a. Men gon lòt demwazèl ki laba, Woodline, grann li te voye rele l. Kounya, Woodline t ap moute dèyè yo a. Men jan manman Da fè a, se kòmsi pa gen plas. Yo di non gen plas. Yo fè Woodline moute dèyè yo. Yo tou monte ansanm. Da pa t gen bouch vire. Da pa t gen tan fè, m pa konnen. Da pa t konsa. Da te malad, Da pa t ka kanpe, men bouch Da pa ka won pinitif. Da wi moun yo, Da! Da! M vle nou konnen de kiyès n ap pale, se de Da. Kounya lè ke Da monte, nan lasware, papa rele m, li di m Da pa bon, l ap vin dèyè kòb medikaman nan men m. M di pa gen pwoblèm m ap tann ou. Kounya lè papa ke vini, nan demen papa vini. Papa di m gentan fè 2 sòti pou Da. M voye yo al liminen pou m konnen sa k pase, pou lakou a di m dabò. Li di m li fè 2 sòti pou Da, yo di l se jalouzi lòt paran. M di jalouzi lòt paran? M di m konnen paran yo kapab toujou jalou. Men yo p ap atake jis nan pwen sa. Paske nou youn konn lòt. Chak paran konn tout paran. Ou konprann? Nou konprann Ayisyen nou ye. Li di Toya, ou wè sa m pral di w la, ou p ap kwè men jalouzi lòt paran. M di ok. Kounye a li di m konsa, se yon lòt kote m prale, m pral di mizè n, yo gon ougan anwo a. Se paran Da ki mennen m kay ougan. Se paran Da ki mennen m ougan, se yo k konnen l, mwen pa konnen l. Ok? Kounye a lè yo mennen m anlè a, m tou ale. Men anvan ke m ale, tout lè papa Da lakay mwen, li pa janm di m si l ap antre trennen. Se lè m nan wout, li di fò m antre trennen wi. M di w ap antre anndan? M di mwen m pa vle antre trennen non. M di si w gentan di m se jalouzi paran, m pa bezwen wè okenn paran wè m soti ansanm avè w. Li di wi fò m antre. M di si w ap antre m ap rete deyò a, ou mèt rantre. E gen anpil moun ki te konstate m te chita bò wout la. Yo fè yon pakèt tan anndan, yo pa janm soti. M chita deyò a. M pa rantre anndan. Men kèk jou, yo te bezwen m antre trennen. M pa janm antre trennen. Paske lide m poko voye m rantre. Kounye a lè ke nou pati. Men matant lan yo di men diskisyon kiyès ki prale, matant lan konn moun nan pi byen bagay. Jiskaske paran m di papa èske w konn non an? Èske w konn zòn nan? M di nou prale. Depi w konn non an, konn zòn nan, n ap rive. Epi lè m di non an, non moun nan. Kounye a lè ke nou ale, lwa vini tou sa, ougan parèt, li parèt, li pale, li pale, li, ata yon rèv gran matant lan te fè, m di poukisa n pa t di m rèv la? Non, sa tèt li papa te fè rèv, m di poukisa n pa t di rèv la? Non, yo pa t sonje, tèt yo te cho. M di ebyen ok. E tou sa ougan pale, tou sa nèt. Men, yo pa ka di m. Sa Da genyen non, yo poko ka di m non. Men yo di men la m ye, tout sa genyen m ap konnen, paske se gwo bagay, se sesi, se sela. Kounye a l di fòk l ta wè pitit la. M di al dèyè Da. Mwen rete anlè avèk manman Da, avèk matant Da, epi m voye moto a al dèyè Da ansanm avèk papa Da. Kounye a m di al dèyè l. An menm tan yo mennen Da ban mwen. Lè Da parèt, mwen m pantan. M di Da k nou mennen ban mwen la? Da vin defigire. Non. Da katab te toujou malad nan menm, men l pa t nan eta sa. Lè Da defigire, m di, oh, m di Da. Kounye a la, depi l parèt, ougan di konsa, s on nonm ki sou li. Kounye a lwa revini ankò, yo fè sa pou yo fè, li revini ankò, lwa vini pou l vin travay. Li antre, la pou la m gentan bay kenbò 3000 dola. M piyange, e tout paran wè m ap piyange. Tout ti bagay gen ti kote m ap sere ti lajan nan bous, m di lan dènye ka, nan dènye bagay pou m jwenn. Men lè m soti a, m soti pou m konn yon bagay, m pa t menm soti pou m te fè tou sa. Ok? Kounye a lè y ap fè sa, kounye a ougan ap pale. Malerezman, yo senpleman pale nou de 21 000 dola, men yo pa esplike nou tout bagay. Lè ougan ap pale, li di m Da, yo vale gòjèt sou li. Sa vle di, m di, oh, gwo timoun kou Da yo ka vale gòjèt sou li? Yo di m wi. Yo di m yo vale gòjèt sou li. Apre sa, yo di m li gen nonm sou li. Apre sa, yo di m, y ap pale m afè de konvri. Mwen pèdi, mwen pèdi, m pa konprann anyen. Kounye a, pou lenstan, m poko janm panse a anyen. M poko panse a anyen paske m bezwen konn sa Da gen. M bezwen konn sa l gen senpleman. Kounye a, lè yo di tou sa, yo di men sa n ap bezwen, men sa n ap bezwen. La pou la, m gentan depanse plis ke 3000 dola. Epi, pa gen pwoblèm. Tout balèn, bagay, mwen fè tout. M fè tout. Kounye a, men madan ougan, ougan te rele madanm nan, li di kòman w fè l wè m ap travay. Kounye a, madan ougan, men m pa poze kesyon non. M pa poze kesyon paske m te plis vle yo k pale. Madan ougan di konsa, non, si nonm sou li, li pral pale, li pral sesi, li pral pale nan poto mitan, w ap konn kote l soti, w ap konn bagay, w ap konn sesi. M di pa gen pwoblèm. La pou la m gentan bay 3000 dola. M bay 3000 dola paske m gen depozit pou m te fè plis 21 000 dola. E yo mande m kochon, yo mande m mennay poul, yo mande m manman poul, yo mande m kòk poul. Yo pa di nou sa non. M pa konn pou ki rezon yo pa tou deklare nou sa. E 21 000 dola. Se pa t siyen m te siyen, se pale m te pale. M di non men nou tout la. M di mwen menm, lè m al yon kote, m pa nan mande desann. Paran ap viv non. Paran yo di fò ta desann ladan l. Fò li twòp, li sesi. M di w konn sa k pase, sa k fè m pa janm mande desann? Paske m pa vle travay mwen fèt a demi. Li mande 21 000 e m prè pou m bay li. Sa rete la. Kounye a, lè ke m di sa, lè ke Da al nan poto mitan kounye a, yo fè malerèz la sesi, yo fè l sela, pa gen anyen k janm pale, sèlman manman, manman, manman pa benyen m ankò, pa vide dlo sou mwen ankò non, manman, ou pa bezwen kale m non manman, manman, tout bagay, manman, manman, pa fè sa non manman. Se manman, sa vle di se mwen menm san rete. Epi, jiskaske m ale, nanm pa janm pale. Jiskaske m ale, nanm pa janm pale. Jiskaske m ale, yo pa janm di m sa Da genyen. Jiskaske m ale, yo pa janm di m ki atak, kiyès k atake Da. Ok? Lè m ale, m te gen pou m ale pou yo te voye rad pou moun k ap rete ansanm avèk Da tousa. Lè m fin depoze papa Da, M pase anba, sa k m te voye kèk ti bagay pou Da manje. M voye achte kenenpòt de bagay pou m bwè. M di non kite yo pou Da. Se jan m wè Da vin jwenn mwen an, m di non sa se pa Da pa m lan. Kounye a, m kite bagay yo. M pase, ata lajan machin, m pase m kite nan lokal la. Papa t al pase antre lakay li, mwen m te desann nan lokal la. M kite lajan machin, sa ti bagay m t ap kite m kite. Epitou m sòti. Mwen di nou sa deja, timoun pa al nan lame. M sòti. M di fò m konn sa k genyen. Tèt mwen cho! Tèt mwen cho! Tèt mwen cho. 21 mil dola. M ka jwenn 21 mil dola. Se tòya kanmenm. Lè tèt mwen cho, m pati. Lè m vini, mwen poze, premye kesyon m poze timoun yo, m di timoun yo lè nou malad, kisa moun lakay nou konn fè? Kiyès ki konn fè remèd pou nou? Yo toujou di se grann nou wi. E lòt timoun yo di, men lòt timoun ki pa timoun yo a, yo di menm si timoun nan zòn nan gen malad se toujou chanbwèt. Premye moun w ap wè ki gen lwa pou bagay se li menm. Sa vle di grann Da. M di oke, sa vle di Da malad pa janm gen anyen k fè. M te voye kay Da, Mwen di, m voye po kleren an avèk sachè balèn nan, mwen di konsa pou n liminen dabò, paske de tout fason fò lakou ba w pasaj, fò bitasyon ba w pasaj dabò pou fè kwakseswa. Sa pa fèt. Oke, sa rete la. Kounye a, e yo ban m manti. Yo di m Da endispoze nan nannuit, Da pa endispoze nan nannuit. Da frape Kou Da kase dèyè se an antran Da lakay li. M pa konn poukisa yo itilize tout pawòl sa yo kont mwen. Franchman m poko konnen. Kou Da kase dèyè. Men yo pa, e pa menm nan men yo non kou Da kase dèyè. E pa menm nan men yo. Ok? Li nan lakou yo sèt, men se pa nan menm nan menm tan, se sou yon lòt vwazinay Da te sou li kou l kase dèyè. E pi, yo pa di m sa. Yo pa liminen. Premye bagay manman Da rele m nan demen maten. Li di w al achte bagay yo, w al sesi. M di non. M di m poko gen fòm pou m al achte bagay yo. M di m poko gen lajan nan men. M te cho. Kounye a m fè yon ti ralanti. Kounye a mwen di, ou konn sa w ap fè? Fè 21 mèch pou mwen. Fè 21 mèch, pran koton, pran lwil maskriti, fè 21 mèch pou mwen. Reyini tout moun, tout bitasyon, nou pral chita ansanm. N ap fè 21 mèch. O non, nou fè tout bagay sa yo deja. Oh mesye. M di, tande Lina, m di m nan yon mouvman. M nan rasin. Gen de bagay anvan m al di kwakseswa, m al di moun li, gen de bagay y ap mande m se premye bagay kisa m fè. M di fè 21 mèch pou mwen. Ou ka mare yon lwa, ou ka mare 2 lwa, ou ka mare 3 lwa, men ou pa ka mare tout lwa. 21 mèch la ki fè tout tole a. Li pale, li pale, li joure, li gentan monte. M di Lina, manman Da, m di poukisa k fè lè m te di al limine kay Da, poukisa nou pa fè l? M di poukisa n pa t limine? Li di wi, e ka depase manman m. Pandansetan, grann Da poko janm wè Da. Papa di m, e pawòl yo pa koyenside ditou. M panse si n ap tande 4 moun ki pale yo n ap wè sa nan kisa m te ye. Pawòl yo pa mache, yo pa mache ansanm ditou. Papa Da di m l al de kote, li pa janm di m si l wè grann Da. Manman Da di m ka depase grann Da. Pandansetan papa Da ap vin nan ap vin kote m pou l vin chache lajan pou l al achte medikaman pou grann Da fè remèd. Mezanmi mwen flou! Mwen flou! Kounye a mwen di, di oke. M toujou ap panse a Da. M di Da pa merite sa. M toujou ap panse a Da. Men, sa yo pa di nou, yo pa di nou si ougan mande m kochon, si l mande m poul, si l mande m, si l mande m mennaj poul, yo pa di nou sa. Kounye a lè m di m pa gen, m poko gen mwayen pou m ale. Se la pawòl la ale. M di èske n ka fè 21 mèch mwen? Yo pa fè l. Ou tande Lina ap mande si li pral resevwa baka, si li pral, non, 21 mèch pa sa. E anpil nan nou ki nan vodou, m potko vle pale paske m te tyen aske nou menm pèsonèlman nou fè demach pa nou. Epi li di m konsa, li pa kapab, li pa fè l. M di ok. Moun yo, m wè jiskaske menm lèske Da travèse la, nou pa panse si m gen lòt timoun nan men m. Mwen chaje timoun nan men m. Mwen chaje timoun nan men m. Si m mande fanmi Da fè 21 mèch nan bitasyon Da, yo nan Ginen, yo pa fè l, pou ki rezon n pa fè l? Pou ki rezon? M pa ka jwenn. Chak kote m ale, e m pa chita yon sèl kote. Wè m te sòti lè m fèk parèt la, m kontinye mache. M kontinye mache, m kontinye mache. Chak kote m ale, menm nan telefòn, m rele. M kenenpòt 6 kote. Yo di m bitasyon Da frape Da. Yo di m bitasyon Da frape Da. M al nan 1, m al nan 2, m al nan 3, m al nan 4, m al nan. Gen yon dènye jou, y ap rele m pou yo mete m cho a, m gentan, antou m gentan fè 6. Setyèm nan se mwen k ap fè konklizyon. Se kòmsi Da, sa k rive Da, menm paran l pa t konnen l t ap rive konsa. Yo ap jwe. Y ap pran bagay serye fè jwèt. Se kòmsi, menm yo menm, m ta ka di sa, bon, tout aksyon yo pwouve m, sa tout kote m pase di m yo, yo vin, e aksyon yo ki fè m konfime l. Tout bitasi, tout, ayayay. Tout sa ke yo di a, li vin rezime, li vin rezime èske bitasyon Da enfo. Poukisa yo pa vle fè 21 mèch? Poukisa y ap mande m kochon, y ap mande m poul, y ap mande m bagay, tandiske m chaje lòt timoun nan men m? M di ok. M di sa m pa fè l. M di kèlkanswa sa pou m fè, m vle m fè 21 mèch dabò pou m konn sa k pase. Poukisa papa Da pa al nan bitasyon l? Pouki? Poukisa n pa vle ale? Sa rete la. Paran Da yo vini lakay. Men chak lè yo parèt lakay, gon espri k resevwa yo. Chak lè yo parèt nan lokal la, gon lwa k resevwa yo. Ey, nou pa timoun non. Nou menm tou n pa timoun. Paran Da pa timoun osi. Pou yo, yo konnen Da toujou dòmi avè m. Da pa janm di yo si yo pa dòmi avè m. Okontrè, Da toujou di yo l dòmi ak manman l. E kèk jou, dènye lè m wè Da vin pi mal, m pran Da m mete l anba vant mwen. Pou m dòmi kot Da m pa kapab. M dòmi tèt an antye ak Da. Sa vle di tèt mwen anwo, tèt li anba oubyen tèt li anba kòmsi an antye. M ap chache yon somèy, m pa kapab. E Da. Da. Da te moutre m plizyè fasèt. M pwoteje Da kont nou tout. Kont tout bagay. M pa t pwoteje Da kont fanmi l. E sa ap hante m jiska dènye jou de ma vi. Mwen pwoteje Da kont tout bagay, sof kont fanmi l. Da vin kote m, w ap konn istwa wi. Lina ap vin kote m, Lina charye yon pakèt moun, yo pa t ka vin wè Da non, kounye a yo gen machin pou yo vin wè Da. Yo gen machin pou yo vin wè Da. M pa ka nan mawon pou Da. M pa ka nan mawon pou Da. M pa kapab. M pa mawon non. M pa mawon. Men m konn jwèt k ap jwe a. M konprann jwèt k ap jwe a. Yo konnen m konnen jwèt k ap jwe a. Yo konnen. Dènye jou ke Da pral pase a. Dènye jou Da pral pase a. Yo rele m. Li vrèman lwen. Tout kote m ye, m chache pou Da. Yo di Toya, Da pa bon ditou, flè pa bon. Yo itilize Nayou, Nayou fanm poul la. Yo se yo gentan konn depi Nayou ap pale, m ap santi m touche anpil. Yo konnen sa. Yo konn tout atou m, yo konn tout sòti m. Kounye a lè yo itilize Nayou, m di Nayou, M di Nayou m pa pre non, m ap vini kanmenm. Yal tèlman yo mete m cho, yo mete m cho. Pandansetan, si n ap tande grann nan, sa vle di pitit la gentan mouri depi anba. Kounye a m di, m gen Nono k konn toujou vin nan aktivite yo. M di Nono, m rele Nono, m met Nono cho. Se depi yo di m se Da tèt mwen cho. M di Nono, desann anba pou mwen. Pandan Nono ap desann, moto Nono an pàn. Yo rele m, m di moto Nono an pàn. Yo rann mwen san souf. M di moto Nono an pàn. Yo di non, m ap mennen l, m gen machin la, m ap mennen l ba li. M di ok, m di nou mèt mennen l. Kounye a lè yo parèt nan kafou a, yo poko wè Nono. Toya, m pa wè Nono non, kote moun w ap voye a? Ban m nimewo moun w ap voye a, kote moun nan? Yo mete m cho. Depi lavèy m gentan fè rèv, men m pa vle kwè rèv la. Jiskaprezan m pa vle kwè rèv ke m fè a. Paske m di non, m pa prè pou sa. Epi, lè Nono vin resi rive, yo vle lage pitit la ba Nono pou yo tout ale. Lè Nono rele, Nono di Toya, men youn nan paran yo pa vle rete non. M rele, m pran telefòn nan. Men m di kòman n fè sadik konsa? M di kòman n fè sadik konsa? Pitit la e nan zantray nou l soti. M di men mwen menm gade jis kote m ye, m ap mache, m ap mache. Li soti nan zantray nou. Kòman n ta fè n vle lage l ba yon enkoni konsa? Gen Malòm, e Malòm ki ta pral vin pale ki fè m konn tout moun yo ap ban m manti wi. Se Malòm wi. Paske l di Toya m pa ka nan manti avè w. M pral konnen yo tout. Kounye a, Malòm resi rete. Malòm rete. Nono di Toya pa gen lavi. M di Nono sa w ap di m la Nono? Nono di Toya pa gen, m di Nono kisa w ap di m la Nono? Men tout lè, anvan ke m di mennen pitit la ba Nono, m rele Nono, m di gade yon bagay pou mwen. Li di, ah, Toya, bitasyon kay pitit la frape l. Dènye moun ki pral ban m vèsyon sa, se kay Nono. M di Nono, gade sa w ka fè. M di moun yo al rele. Mande gras pou pitit la. Mwen menm m te bezwen al nan bitasyon yo. Pou m konnen si e òf yo fè, kisa yo fè. Pou m te, kèlkeswa sa l te ye a pou m te fè. Men m pa t ap prè pou m al bay kochon, pou m al bay poul. M pa vle. Si yo di m e bitasyon nou, e si e nou k al anmède yo? Ok. Si e nou k al anmède yo. M gen lòt timoun nan men m. Bagay la vire nan men nou. Nou pa ka vle fòse m fè de seri de bagay. Da fè m mal. Jan m renmen Da, m renmen tout lòt timoun yo tou. Si gon bagay ki pase, nou dwe di m li. Di m sa k pase a egzakteman. Dènye kote yo pral dèyè pitit la kay Nono, y al ak moun a zam. Ou konn sa k fè y al ak moun a zam? M di Nono, m bezwen rad Da k te sou Da. E m ap tou di yo sa. Yo dwe m eksplikasyon. Yo dwe di m sa k pase Da. M pa konnen. Paske mwen m pa janm kapab anfòm. M pa janm kapab djanm. M pa kapab. Paske tout pwojè m, Da marande nan tout pwojè m. Mwen jis bezwen konnen sa k pase Da. Jiskaprezan, bitasyon Da poko pale avè m. E papa Da te vin lakay mwen dirèkteman. Fanmi Da, matant Da, di non Toya, ou pa anyen nan bagay la non. Yo di Toya ou pa anyen non. Toya ou pa, menm fanmi Da, menm si w tande lòt moun ap pale, ap di yo de dwa, non, menm fanmi Da, menm fanmi sa yo wè k ap pale a. Menm yo menm parèt lakay mwen, yo di Toya ou pa lote anyen non Toya. Menm yo menm kounye a m ap gade manman Da, m ap gade manman Da. M di kèt, moun sa yo nou dwe m eksplikasyon. Jodi a la nou poko konnen sa n pèdi a. Nan 3 mwa, nan 4 mwa, n ap konprann ki pitit nou pèdi. Nou dwe di m sa k pase a Da. E ou menm tou, ou menm ki nan rasin, ou menm ki nan rasin, mwen vle nou di m sa k pase a Da. Yo pa t panse kou a t ap vin konsa. Yo pa t panse kou a t ap vin konsa, men kou a devye nan men yo. Si l devye nan men nou, nou pa ka fòse m fè anyen. Da pa mouri pou 21 000 dola. Konn sa k pi rèd la, pitit pa m lan, m ap tande wi Natacha prè pou l responsab antèman Da. M pa ka wè Da. M pa konn poukisa moun yo dèyè m. Mezanmi, nou menm Facebook, nou patisipe nan lanmò Da wi tande. Nou patisipe nan lanmò Da tande. Nou ap rele. N ap ban, n ap di m ap fè lajan. N ap di gen gwo lajan k ap antre. Nou ap rele mande pitit la toutan. Yo te kamyon sak yo bay pou Da. Mezanmi Da pa t ap viv non. Se lè Da mouri la. Da di Toya, fè akdenesans mwen non. M al mande papa m pou m fè akdenesans la. M di Da, m pa bezwen fè akdenesans ou non pou pitit mwen. M di Da, lè m di Da, m an prive, m di Da ou mèt al jwenn fanm ou. Pa gen pwoblèm, m ap toujou rekonèt ou. M ap voye w ale. Li di Nayou, m te Nayou k vin di m sa. Nayou di Toya, men Da di l ap bwè klowòs wi. M di ok Da, m di Da m ap kenbe w, m ap batay pou ou. Men gen kote m p ap ka fè pou ou non. M di Da m gen limit mwen, m pa ou pa sot nan vant mwen non. Mezanmi sa m regrèt Da te pwouve m tout bagay. Da te montre m tout bagay pou m te pwoteje l kont fanmi l. Men m panse fanmi an t ap toujou kanpe avè m. Da te montre m anpil siy. Yon timoun mennen l ka paran l e frèt pou m pran pou m bat li pou l bo manman l. E frèt wi m pran pou m bat Da m di Da bo manman w. Pou yo pa di se mwen k fè Da rayi fanmi. Mwen vin konprann Da pa t ap viv. Da pa t ap viv. Da pa t ap viv. Moun mwen yo m ap pale nou plis. M pa mawon non. Mwen la. M pa mawon. M pa mawon men m konnen moun yo kanpe sou manchèt yo. Si m konnen se moun ki t atake Da, e pi gwo frèt m genyen, prefere Da se nan travay li. Prefere Da se lòt moun etranje ki te frape Da. M te prefere sa. M te prefere sa. M panse se batay la. E m konnen yo pa ta ka atake Da. Moun k ap di se tout bagay. Manti. M gen timoun ki pi piti ke Da. Non. Moun pa atake timoun mwen. M gen Woodline sa te gen koze nanm depi lakay li sou li. M foure men m pran Woodline. Yo konnen sa. Yo konnen sa. M gen lòt ankò k vini. Men m konnen. Pou m foure men m fò m konn tout sa k pase. Paske m gen lòt timoun nan men m. M ap di nou, ka timoun gen lòd, ka granmoun gen lòd. Ka timoun gen lòd, ka granmoun gen lòd. M renmen Da, m renmen tout lòt timoun yo. E ou menm tou. M wè malgre Da mouri, nou pa janm panse gen lòt timoun nan men m. Nou dwe m eksplikasyon sou Da. Si ke si m te manje pitit moun sa yo, moun sa yo t ap gentan manje m. Ou wè ke se lajistis la, yo pa t ap menm konn si gen lajistis. M foure men m nan manman maladi Da. M al lopital. Men gen bagay m fè an prive. Ou wè menm Yeni sa y ap sakrifye a? Se gen bagay m pa ka di an piblik. M pa ka gon timoun malad konsa, timoun rayi m, m pral di wi, timoun malad. M ap tou bay atou pou yo atake l. Pa vre? Manman Yeni sa w wè manman Da ap bagay la. Se pa t bagay pou m te repete men m ap pale l. Lè ke m ap mande, m ap di moun yo pote kole pou maladi, pou maladi manman Da, Da jèn. M di se vre, Da renmen m kòm manman l, men l ap bezwen manman l demen. M di pote kole, pote kole. Yo konn maladi manman Da. Kòm gon lwa ki te vin pale avè m anndan chanm kay mwen. M mennen Lina, manman Da, dòmi leve. Tout videyo yo fèt lakay mwen. Anndan chanm kay mwen. Lwa pran l anndan chanm kay mwen. Li eksplike m. Granbwa pale anndan chanm kay mwen. Li di wi, te gon afè kochon Granbwa wi. Men Granbwa di m se pa li senpleman. Men se aprè m ap vin konn tout sa yo. M di Yeni, m pa ka al an piblik pou m al di moun yo travay sa non. Fè l pou Da pou mwen. Yeni voye 400 dola ameriken ba moun yo pou y achte kochon pou Da, pou manman Da. Sa nou pa konnen l non. Pandansetan m te ka mouri. M te ka mouri pèsonèlman. Paske se kòmsi m foure men m nan yon maladi ke m pa t konnen. Manman m pa t malad, papa m pa t malad. Men m di pou Da, paske m pa vle demen Da konnen m te ka leve mande pou li, pou pote sipò ba manman l pou m pa t fè l. Moun yo, mwen pa mawon. Gen anpil pawòl. Menm si m ta pran yon pakèt tan pou m pale, m p ap ka fin pale. Men m ap pale e n ap konn tout bagay. Moun k ap limen, limen pou Da. Liminen pou Da. Liminen pou Da, se ekstrèmeman enpòtan. Ok? M pa mawon, mwen la. M pa mawon non. Mwen la. Moun ki nan Ginen ap konprann. Men ou menm ki pa nan Ginen, m envite w tande man grann Da, m envite w tande tonton Da yo, de tonton Da yo, m envite w tande manman Da. Senpleman sa. Mèsi bokou, se te Toya. E dezole paske m pa t pale avèk nou vrèman osi rapid. Mèsi. Mwen la. M poko kapab lè yo reponn telefòn, mesaj, m poko kapab. Se moun ki t ap ede m, men m poko kapab. Paske jiskaprezan m poko kapab absòbe anyen. M poko kapab. Men m ap konnen. M ap konnen. Mwen dwe konn sa k pase. E paran Da dwe di m sa k pase. Paran Da, ou dwe di m sa k pase. M poko ka di w kòdoleyans. Non. Paske w poko konn sa w pèdi a. Wi, y ap pale yo dantèman Da, ki moun pral responsab fè antèman Da. Pitit pa m nan wi. Pitit pa m nan wi. Non, yo pa moun rele yo di yo pa pale. Pitit pa m nan. Ok, mèsi. Mèsi, mwen la, mwen pa mawon. Mèsi.